Sa k pase la? M anfòm. Ah, bon, m rele w yè, men w ap, m pa ka jwenn ou. Sa k pase konsa? Mwen la, m bizi. Ou bizi. Bon, ou konnen depi m pa tande w, tout bagay yo mal pase pou mwen. Sa k fè? Manti. Ah. Oh, oh. Avan yè, m te renmen jan w fè l la. Manti. Te jwenn vibe, baby. Vibe serye nèt. Sa di m la? Bagay serye nèt. Ou pa ka di m ou pa t renmen l. Enben cheri gen bouda pou sa wi baby. Non mwen gen bagay. Jan w t ap di m mennaj ou a pa ka fè w anyen, sa fè. M jere w byen, byen, byen jere. Anpil, anpil, anpil. Anpil cheri. M te byen jere w, m te byen jere w. Bagay nòmal nèt. M te renmen l wi. Jan m te fè l la. Ah, ou konnen. Ou pa ka yon flannè epi pa ba w sèvis, ou konn bagay yo menn. Se pou sa m la. Ah, jere w. Ou konnen fò w jere m tou, ou konn bagay yo menn. M plede jere w cheri. Ou pa bezwen ap plede vire, m konnen w bèl cheri. Just relax. Met poze w menn. Met poze w. Yo! Sa w gen la menn? Oh, diferan. M pa nan pran lamen patizan. Sa w gen menn? M ap cheri talè cheri. Sa w gen, sa w gen menn? Men mwen m ap pale avè w menn. Fò n respekte moun menn. Kòman menn? E pa di l sa n te gen non. Men non m rele w diferan m pa jwenn ou menn. Ki rele? Telefòn mwen toujou sou mwen epi w rele m ou pa jwenn mwen menn. Sa w gen la menn? Ki sa m gen la? Sa w gen la? M ap pale avè w men se yon bagay m gen pou misye menn. E pou yon bagay ki gen, e pou di l kisa, pou di l kisa. E men kisa l ye? Tande, tande. Di l nou te genyen an se prete epi w ap remèt mwen ansanm avè l. Men mwen m rele w pou m jere sa menn. Kisa w rele m? W ap fè manti patizan. Sa vle di l tèlman bon pou ou, pa vre? Monchè diferan. Li tèlman bon pou ou epi e sa w fè menn. Ok, ok, ok. Men, ki afè kle? An kòmsi w ap. Mwen bèl nan machin nan menn. Ou pa ka jèn gason kounya la, ou pa t vle renmen ansanm avè m epi w ap renmen ak misye. E mwen k prete l bagay wi pou l ka gen bann. Pou l te ka ba w sèvis. Ah monchè, mwen m pa renmen sa w fè a non menn. Ban m kle machin nan patizan menn. Pou m al kout pwen afè m. Cheri, cheri, relax, relax. Wè isi menn. M p ap janm jwenn anyen. Ah monchè, men ale non menn, ou vin, ou nyè, ou nyè menn. Ya m nyè. Ou mèt ale papa, ale. Ou mèt ale, w ap jwenn nan machin nan men. Ou pa gen bann, ou p ap jwenn mwen ankò non. Cheri, vin m pale w, vin m pale w. Non, ou p ap jwenn mwen ankò. Ou pa konnen travay fè de leve bwat la, ou konnen ou ka pale pou sa. Ah, cheri, men men jere pou jere men. Ou pa ka fè eskandal konsa men. Ou kite vè nèg diferan k ap fè makak e anyen men. Bon Dieu, li k prete w bann. Li k prete m bann. Afè pa gen bann nan pa gen sa. Ou jwenn kò, ou jwenn bouda pou sa, pou met bay sou. Ki bagay bann sa w ap pale la? Relax, relax. Prete w prete bann. Nan America yo prete bann tou? Tout bagay sa w pa gen dwa ap pale la menn. Oh oh. Ah, just relax menn. Cheri, m pa pran sa nan men w non. Ah, kote w prale la? Sa w fè la cheri? Cheri, just relax non menn. Ah, poze son w, poze son w. Sa w fè la? Non, non. Vo mye ke m achte yon remèd pou mari m ban m bann. Jèn gason pa so. Ah ah. Yes. Ou wè sa nèg diferan fè? Tonnè kraze m si m te youn m ta fout. Cheri pa ale, cheri pa ale. Ah, sa w fè la cheri? Sa w fè la?